pou w wè yon lòt jou e se deja yon gwo bagay sa ye. Kisa m vle pale avè w maten an? M vle pale avè w sou posiblite w genyen pou w chanje anpil bagay nan lavi w, men a yon grenn kondisyon. Fò w vle. Men pou w vle, fò w sispann bay tèt ou manti. Paske m ap gade yon ekip moun k ap pale avè m, ke m ap akonpanye oubyen ke m ap swiv. Pi gwo feblès yo, se ke yo pa vle sòti nan zòn de konfò yo. Diskou sa m vin fè w la jodi a, mwen fè l a anpil moun an patikilye, men alafen m di kèt, m ap epuize d'une part nan pale a chak grenn moun, epi sa p ap ede yon kominote si m ret pale a yon sèl moun, paske moun nan sa ka ede l. M kontan lè m jwenn yon temwanyaj moun nan di m sa w te di m nan, m eseye prensip yo, sa mache. M pa toujou jwenn sa tou, paske gen moun ki, menm lè yo tande konsèy la, yo rekonèt ke l bon, yo di w mèsi, men yo p ap fè ankenn efò. Se sa k fè m di, en en, olye m ap pale a chak grenn moun an patikilye, bon m pale avèk plis moun, bon m pale avèk tout moun, epi espere ke sa ka fè yon diferans. Se pa de bagay ke nou pa konnen deja, men souvan nou bezwen rapèl la, paske se imen nou ye, pil lòt bagay ap pase nan vi nou, sa vin lakoz ke gen defwa nou distrè, epi nou pase akote de bagay ki te kapab rann nou pi ouvè a sa lavi pote pou nou de pozitif. Paske lavi a se sa l ye. Li gen bon, li gen move kote l. Li gen fasilite, li gen tèt chaje. Li genyen jou ki pou anpil solèy, li gen jou, gade non, ou santi se nan tenèb w ap fonksyone, ou santi ou pa ta menm anvi viv ankò. Men, moun ki reyisi yo, moun ki toujou ap souri yo, kisa yo fè? Yo chwazi aprann fè ekilib. Tout bagay la se la l ye. Paske anpil fwa, yon moun ap di m, ou toujou ap souri. M pa ta ka toujou ap souri. E lè m ap dòmi, èske m ap souri? Non. E lè m ap kriye? Men, w ap wè, jeneralman, se konsa yo ka idantifye m. Se pa yon fake souri ke l ye. Kè m kontan, m chèche yon mwayen pou m bay blag, pou m destrese moun. Se paske m fè yon chwa. Chwa pa t fasil, se yon cheminman ke l ye. Men m pa ka rete nan ekskiz pou m ap di, a chwa pa fasil, a, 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 a si, a sa, epi m p ap janm avanse. Oke? Donk m ta renmen ankouraje w, menm jan mwen menm mwen fè chwa a, pou w wè si w kapab fè l tou, pou w kapab sòti nan yon ekip kankan, nan yon ekip difikilte ke lòt moun ki nan anviwònman w mete w, epi sa vin fè ke gen defwa ou pè avanse, sa vin fè ke gen defwa ou pè pran risk, sa vin fè ke trè souvan ou di tèt ou ou p ap kapab. Epi, sa k vin rive? Sa w di tèt ou a, se li menm ki rive vrèman, ou vin pa kapab. Anpil fwa, m ap pale avèk moun ke m ap akonpanye, epi yo di m, wi, se pa konsa m ta ye, men depi ke m timoun, y ap fè m konprann ke m pa gen valè, y ap fè m konprann ke m p ap janm anyen nan vi m. Se vre. M tande diskou sa tou. E pa premye fwa m di nou sa. E se sa k fè m toujou ap ankouraje nou sou avanse pou n avanse avèk fòs, avèk detèminasyon, pou n pa pran presyon nan diskou lòt moun. Fò n aprann evalye tèt nou apati de kisa nou reyalize deja, ki potansyèl nou genyen e kijan pou nou itilize l o mye pou nou kapab reyalize kisa nou vle. On egzanp senp m ap pataje avè w. Mwen timoun, mwen leve nan mitan frè avèk sè. W ap toujou jwenn konparezon, sa pa gen manti ladan l. Mwen menm diskou m te toujou ap tande, m sonje mwen te lekòl Kolèj Sen Pyè, epi mwen te la avèk yon gran frè m. Epi gran sè mwen, lè l ap fè filo, se nan Kolèj Sen Pyè l vini. M pa bezwen di w, m gen staf zanmi mwen, m gen baz mwen, paske nan lekòl la, m gen yon ekip bagay sè mwen te konn ap fè, monte drapo, etsetera, lè gen fèt, m toujou devan. Donk tout moun renmen m byen lekòl la. Epi depi gran sè m nan vini, se yon grenn diskou. Oh, ta grande sœur est plus belle que toi, ta grande sœur est plus jolie que toi. Au départ, sa yon ti jan bagay mwen, tankou m santi kòmsi gran sè m nan ap vole m lavedèt. Men, m kalkile rapid, se sa pou aprann fè a. Kalkile rapidman. Diskou sa yo ba ou a, kisa l itil ou an reyalite? Se opinyon pa moun nan. Kisa bèl, pi bèl, mwen bèl ka fè sou mwen? Se lekòl m vini, se aprann m vin aprann. M pa vin nan yon konkou de bote suivan sèten kanon. M pa vini fè konpetisyon avèk pwòp sè m. M pa vin fè konpetisyon avèk pèsonn. Pi bèl, trè byen. Ou konn sa m fè? Olye m kite konpliman yo fè gran sè m nan oubyen konparezon yo fè antre nou an fè oubyen ke m ta anvye gran sè m nan, m rayi l, oubyen ke m ta pèdi estim de mwen menm. Non, m toujou reponn moun yo konsa. E sa m di w la la, nenpòt moun ki te koulè SMP ka konfime w. A, ou twouve l pi bèl? Enben, mèsi pou konpliman an. Depi w di pi, sa vle di mwen menm m gon ti bagay deja. Ou wè kòman m abòde l? Epi li p ap aji sou mwen negativman. M gen nan paran m, m pa bezwen site kiyès, ki toujou te konn ap di m, a, akoz de tanperaman w, ou pa pral okenn kote. Èske nou wè m pa al okenn kote? Wi, m al on kote. Ki kote m vle rive? Ki rèv mwen? Kisa m ap mete an aksyon pou m reyalize rèv mwen? Se sa k dwe konte, se pa diskou moun nan ki li menm te yon louzè, ki li menm pa t reyisi yon seri de bagay, epi poutèt sa li vle kraze m, oubyen l pa renmen jan m reyaji a, epi l vle se konsa pou m te ye jan li menm li vle a, epi l ap eseye kraze m. Non! Menm nan enstitisyon kote sa pa ta dwe fèt, tankou lekòl kote y ap fòme nou, kote y ap fòje nou, gon seri de diskou ou pa ta dwe tande, epi le pli souvan, se pwofesè a menm, se direksyon an menm, se moun nan ki la, ki ta gide w la, se li k ap kraze w. Sa rive. Legliz, sa rive. Ou konn jwenn de pastè, de lidè, yo gen yon volonte, yo gen yon dezi, oubyen yo gen yon bagay ki se sa yo renmen, epi ou pa mache nan jan yo renmen an, epi sa w tande a, y ap preche, y ap voye pwent pou ou, e yo leve lòt moun kont ou, paske ou pa reponn a aspirasyon yo. Tande, ou pa ka reponn a aspirasyon tout moun. Ou pa ka reponn a aspirasyon lemond antye. Men ou sipoze kapab konpòte w yon fason nan kominote w pou w pa deranje lamajorite. Nan sans mwen di pa deranje lamajorite a, w ap toujou jwenn yon moun ke atitid ou deranje. Mwen menm mwen se yon moun ki renmen di verite, m pa toujou chwazi meyè fason an petèt, paske kèlkeswa jan w di verite, gon moun l ap toujou blese, gon moun l ap toujou deranje, men m toujou estime ke m prefere di verite a, li fwase w, Men alalong, si w gen konsyans e w pran konsyans, w ap konprann ke se pou byen w, w ap konprann ke se pou byen kominote a, paske ou pa ka vle se sa w vle a sèlman pou tande. Enben, moun ki pa renmen verite, p ap ret bò kote m. Kounye a, se pou m analize, pou m di, èske sa deranje m outre mesure ke moun sa pa ret bò kote m? Èske moun sa se li menm ki lavi pou mwen? Oubyen èske lefèt ke mwen di verite, m ka ede plis moun pran konsyans e amelyore yo, oubyen pran konsyans e chanje? Enben, fò m ka fè chwa pou m konnen m ap kontinye di verite, men m ka travay sou tèt mwen pou mwen pi soup, pou mwen pi konsilyan, pou mwen pi gen plis konpasyon petèt. Men verite a fò l di. Pwen final, ok? Ou pa oblije pafè, paske jan m di w lan, tout moun se sa y ap chèche, e lòm p ap janm satisfè. Kèlkeswa jan w ye, menm ou menm, ou p ap satisfè ak tèt ou fòseman. Men fò w toujou ap travay, travay, travay sou tèt ou. Twò souvan, nou fè pwojeksyon sou lòt moun, de sa nou menm nou pa ka ye, de sa nou pa ka reyalize, epi pwojeksyon sa a fè ke nou vin wè nan moun sa a yon ènmi, kèlkeswa sa moun sa a fè, li pa bon. Sa m ap di la a, anpil nan nou ap rekonèt nou ladan l. An nou pran pa egzanp, bon, keseswa lekòl oubyen nan milye travay, men n ap di ant kòlèg oubyen ant kondisip. Se de moun, de endividi ki able a viv, vle pa vle, ansanm an kominote. Lè w nan yon sal de klas, lè w nan yon travay. Anpil fwa, ou rayi yon lòt elèv paske l ap travay byen, paske l ap pase. E se yon dram, wi, bagay sa ye nan peyi nou. Ou konn tande de timoun yo di w ki mouri, se lòt paran ki monte liv pou yo, se paran lòt timoun ki manje yo. Malerezman, gen anpil sipèstisyon, men gen anpil bagay k ap pase vrèman. Jalouzi. Poukisa? Paske timoun sa fò, l ap fè bèl nòt, epi w deside ou rayi l. Ou fin touye l, ann di w pa rive touye l, oubyen w rayi l, epi ou gen bèl nòt? Non. Ou wè bèl nòt la, li gen de bagay ki pèmèt ou fè l. Swa ou jis gen talan pou yon seri de matyè yo vini yo fasil, swa ou travay, ou etidye, ou fè efò, ou bat may. Se sa k ap pèmèt ou rive. Mwen menm, mwen sonje jan m tou lè m te lekòl, elèv yo ap konpare sè m avè m. M pa pral rayi sè m. Sè m nan gen trè pa l. Se sè m li ye. M deja renmen l, mwen renmen l. Menm jan tou yo te gen dwa di m sè m nan se yon baka, enben se sè m li ye, sa pa ka anpeche m renmen l. Menm jan tou si yo di m sè w la pi bèl pase w, m byen kontan pou sè m nan. E pa mwen k ap bay sè m nan manje. E pa mwen menm k ap okipe pitit li yo pou li. Se lekòl l ale, se fòje l fòje tèt li, se travay li travay di ki fè l ka okipe tèt li, li ka okipe sa l gen pou l fè, li ka okipe afè fanmi l. Se bon atitid li k pèmèt ke li gen fwaye li, l ap fonksyone. Donk se pa afè de pi bèl la. Donk se pou m eksplike w ke Gon seri de detay y ap mete an avan, e ou menm w ap pèdi tan w fè jalouzi, rayi moun ki pa fè anyen pou ou. Èske w la? Menm jan tou, kòlèg nan travay ou. Yon kòlèg vini, ou rayi l, swa paske w konnen li gen yon pi bon salè, li gen pi bon kondisyon travay, li te fè pi gwo etid, m pa konnen mwen menm, oubyen patwon w prefere l. Se yon santiman nòmal wi, se yon santiman imen, jalouzi oubyen anvi. Men, kisa w ka fè pou lite kont santiman negatif sa? Se pa rayi pou rayi moun nan, se pa anvye pou anvye sò l, se pa move jan pou ba li. Èske se fòt li si l fò? Èske se fòt li si l te jwenn opòtinite pou l t al etidye? Èske se fòt li si l sòti nan yon lòt milye? Oubyen si l byen diskite epi li gen plis avantaj pase w? Non, se pa fòt li, se pa li pou rayi. Se a tèt ou pou w pale pou di kèt. Kisa m ka fè pou m amelyore mwen menm? Se pa plis kòb non k ap rann ou ere. Se pa pi gwo pozisyon sosyal non k ap rann ou ere. Li lè pou w konprann sa wi. Moun nan w anvye a, ou pa konn kisa l ap pase lakay li, ki mizè l, ki, le pli souvan kòmsi moun sa li menm li gen pwoblèm pa l tou. Ou ka wè moun nan rive blip la, yo mete l nan gwo pòs etsetera. Epi moun sa pa viv ere paske pou l te rive la, ou pa konn konbyen konpwomi, ou pa konn konbyen tenten l livre kò l, oubyen tou ou pa konn konbyen sakrifis li fè pou l rive la. Nenpòt kòman, ou pa mache nan soulye moun nan, pa kritike demach li. Ou menm, ajiste soulye pa w. Ou menm di tèt ou, ou konn yon bagay, mwen kote m ye a, pou m jwenn pwomosyon, se lekòl pou m ale. Mare senti w tounen lekòl. Ou pa ka vle chak aprèmidi w rantre lakay ou, ou just rantre ou chita. Wi, se vre gen ensekirite, wi, se vre gen pwoblèm. E tout elèv yo k ap bat ensekirite a. Epi elèv sa yo ou wè k ap dòmi nan inivèsite yo paske yo pa ka al lakay yo akoz ensekirite. Moun sa yo, ou panse yo pa gen tout rezon yo demen pou yo ta gen menm atitid la, pou y ap di w gade non m fè tout sakrifis sa yo. Enben menm yo menm ankò m oblije di yo sa, si yo poko rive jwenn sa yo vle a, menm lè yo te fè sakrifis la, yo pa otorize pou yo rayi yon lòt ki gen sa yo vle a non, yo bezwen toujou kontinye travay sou tèt yo. Se fristrasyon ki fè n ap fè yon seri de aksyon ki pa bèl, ki fè nou desann nan estim moun. Jere fristrasyon w, travay sou ou pito, konnen ke se konsa lavi a ye. Se sa k fè gen echèl, nan echèl ou wè gon premye ba, gon dezyèm, gon twazyèm, tout pa menm wotè. Gade men yo, chak dwèt yo yon longè. Donk chak moun gen destine pa yo, chak moun gen kantite efò pou yo founi pou yo rive yon kote, chak moun genyen travay pou yo travay sou tèt yo, travay pou yo travay nan anviwònman yo, pou yo reyalize yon bagay. Kisa k rann ou ere? Pa kite se sa ou pa genyen an pou w ap vize tout tan. Kòmanse apresye sa w genyen an. M ap di w sa tout tan, m ap repete w li, gratitid. Ou dòmi, ou leve, ou bouje, se pa moun k ap vire w pou yo netwaye w. E si jamè tou ou ta bloke akoz yon maladi, se moun k ap vire w pou netwaye w, fò w gen rekonesans paske w jwenn moun nan ki pou fè l pou ou. Tout jan w vire, depi w pran gratitid la, se li w met devan, se li w mete anvan, se li w mete pi wo pou sa w genyen, pou sa w posede, pou moun ou ye, ou p ap gen tan pou w rayi moun. Ou p ap gen tan pou w ap poze move jès paske ou pa vle wè entèl, se entèl k ap reyisi, se entèl k ap fè tèl bagay. Ou p ap gen tan pou sa. Kontinye rekonesan pou lavi an. Kontinye rekonesan pou sa ou menm ou ka pote. Paske tout moun konte, nou tout gen plas nou nan sosyete a. Swiv byen pou wè. Gen de metye, si moun pa t fè yo, nou tout te bannann. Paske nou twouve yo petèt raz, nou twouve yo petèt sal, nou twouve petèt ke se pa nou k t ap janm fè de bagay konsa. Enben, si pa t gen moun ki t ap fè de bagay konsa, kòman w t ap fonksyone? Hein? Kòmanse travay sou tèt ou. Kòmanse sòti nan tèt ou ke wi, e yo te konn ba w diskou lè w te piti, ou p ap vo anyen. Non. Se ou kounye a. Ou pa gen ekskiz ankò. Paske gen anpil bagay yo te di w, ou pa kontinye fè yo. Paske w wè yo pa bon pou ou. Pa vin pran ekskiz ke ou te toujou gen diskou negatif, se sa k fè w ap aji avèk negativite, ou te toujou gen diskou k ap kraze w, e sa k fè w toujou bezwen kraze lòt moun. Sòti nan zòn sa ki mete w alèz la pou w ap fè tenten. Antre pito nan zòn sa ki di w, mwen se moun, mwen se yon moun ki gen volonte, mwen se yon moun ki aprann, sa m aprann nan, m pral mete l an pratik, m pral aji avè l yon fason pou m amelyore e vi pa m.